Bòn nouvèl! Peyi Etazini fouye bouch nan dosye kanal sa ant Repiblik Dominikèn e peyi Dayiti mes chers amis, yo pati dèyè Luis Abinader ak koze kanal sa lap mande fème a wi. Mwen pwès pa bat bravo pou desizyon sa. Hehey! Nou sanble pa lwen delivre non, ralonchèz madanm mesye ou pat mande m koze. Yon lòt bò, Ariel Henry pran frap, je 9, je pèp, pati dèyè towo a la mes chers amis, hey, pou sa m wè Ariel Henry pral pran la, hey, bwa mare. Babekyou fè mèvèy, ralonchèz non, m pote l pou ou anndan emisyon sa. Lòt bò dlo, madanm, sonje m di w priye w chita w ap dòmi. Gwo bonjou, gwo bonswa. Bèl madam, bèl mesye, kouman nou ye? Sèvitè w se Wisly Jean, byenvini pou yon nouvèl sòti. Bòn nouvèl pou pèp ayisyen, Luis Abinader nan kouri. Peyi Etazini fouye bouch nan koze a. Non sèlman genyen plizyè reyaksyon bò kote yon seri de otorite pou anpil moun, ONU te fè silans nan dosye a, sa ta sipoze fè se pa li menm ke yo fè. Y ap pale tou senpleman de pwoteje dwa ayisyen etsetera pandan ke plizyè moun nan sektè politik la sitou kondane aksyon gwo ponyèt Luis Abinader. Kote ke gen yon trete ki siyen pou nou pataje resous natirèl yo de fason ekitab, yo gen 11 priz, pandan n ap tante gen youn sèlman, li fèmen fwontyè, tout aksè, maritim, terès, nenpòt jan l ye a. Mes chers amis, pandan Luis Abinader retwouve l Nouyòk, to a l ouvè kò l pral chèche ekskiz, ap di ke se paske yon pli grand pati nan tèritwa nou an, se prezime gwo kouri ak zam ki okipe li, sa k fè l fèmen fwontyè la. Yo kouri dèyè towo a wi, e m ap wè si misye p ap kouri rapid la, tounen sou desizyon l, aprè ke le prezidan ameriken Joe Biden fè konnen ke pèp ayisyen pa ka tann. Fin gade non, kòman yo souple Luis Abinader. M p ap pale anpil, men m p ap ba w manti. Yo toujou di ke la mort d'un sergent arrange un caporal, yon bagay konsa. Si misye pat fè aksyon sa l fè a la, gon ta de fanm gason, fanm vanyan ak gason vanyan. Kouraj ajan BSAP yo. Nou tap dòmi sou la, mwen tap janm konn si toujou gen pitit kapwa lamò la non, pitit Desalin non. Ralonchèz, m pap pale anpil, m pral ba w gade. Yon lòt kote, Ariel Henry pran bwa kale, manman. M ap gad bagay la m pa ka kwè. Je 9, je pèp ke moun te panse k pap janm ini ankò. Aprè, Nimewo 1, G9 la te al eseye konfedere tout gwoup prezime gwo koure yo. G9 te fon bò, ou konprann sa m di w la la, li pa t vin fanmi a li a, a lè, a grandi jan l te ye a, kote ke Ti Lapli te soti, Izo te soti, mes chers amis, tout nèg sa yo met tèt yo yon sèl direksyon. Se kase yo kase met nan men pati dèyè Ariel Henry. Hum! E sa k pral vin la pou Ariel Henry? Bon, ou wè la a, antouka, mwen m pa gen pou m ankouraje nèg sa yo k fè peyi a tout mal sa, pran kòb nan men politisyen, pran zam, ap simen atouray nan geto yo non. Men m pral ba w gade. E m pral tande w nan kòmantè yo di m kisa w panse de aksyon sa. Ariel Henry, bwa mare gason m, kote w ye a tou rete nèt. Sa m wè pou ou, bagay la konplike. Lòt bò dlo, lè m di w prese dòmi w ap dòmi. Antouka, e pa m fè w pè non. Pandan w ap gade w pral tande, si w renmen travay Univers Info Plus, abòne ak nou, kite yon like. Pataje. Sèvitè w se Wisly nan koze politik pi enteresan ke Dieu bénisse Haïti. What do we want? The canal! When do we want it now? What do we want? The canal! When do we want it now? What do we want? The canal! When do we want it now? What do we want? The canal! When do we want it now? What do we want? The canal! When do we want it now? What do we want? The canal! When do we want it now? What do we want? The canal! When do we want it now? What do we want? The canal! When do we want it now? What do we want? The canal! When do we want it now? What do we want? The canal! When do we want it now? What do we want? The canal! When do we want it now? What do we want? The canal! When do we want it now? What do we want? The canal! When do we want it now? What do we want? The canal! When do we want it now? What do we want? The canal! When do we want it now? What do we want? The canal! When do we want it now? What do we want? Premyèman, n ap remèsye nou menm jounalis ki chwazi fè yon gwo sakrifis jodi a pou n vin kouvri manifestasyon sa. E nou pa moun ki satisfè fasil, paske nou menm nou toujou ap chache lapèfeksyon. Jodi a nou t ap fè yon tès teren. E jan n te di nan kòmansman, n ap chofe pou n anonse pèp la ke batay nou pral mennen kont gouvènman santi kriminèl Ariel Henry, Rosmila Petit Frère, André Michel, Ricard Pierre, ansyen opozisyon santi ki t ap kraze peyi a, jodi a ki sou pouvwa, k ap vòlè, k ap piye. Jodi a n te vle tout moun konnen ke manifestasyon sa yo nou lanse se pou n lanse batay kont yo. Nou te vle jodi a lemond antye wè nou fè solidarite avèk moun Wanament. Moun Wanament k ap bay lemond antye yon leson la. Jodi a, nou vle tout moun konnen nan non Viv Ansanm, nan non G9, nan non G Pèp ki vin bay Viv Ansanm, nou vle lemond antye konnen ke nou ap sipòte moun Wanament e nou pare pou nou kanpe nan tout sans, ke l te ekonomikman, ke l te avèk zam ki nan men nou an, n ap sipòte moun Wanament. Paske sa k ap fèt la, se yon bagay k ap bon pou tout peyi an. E si sa moun Wanament ap fè a pa t bon pou peyi an, rasis dominiken yo pa t ap kanpe an kwa jodi a kont sa. Jodi a se sa nou t ap fè, nou pran lari a, nou teste teren an, nou chofe pèp la pou anonse ke nou pral goumen kont Ariel Henry. E nou vle lemond antye konnen n ap tou lanse mesaj sa bay Ariel Henry. Batay nou pral fè a pa yon batay manifestasyon moun nan lari. E zam ki nan men nou, nou pral goumen avèk zam. Estrateji Ariel Henry te gen pou l te kraze tout batay nou te konn lanse yo, jodi a nou jwenn bout li. Se te itilize moun ki sanble nou. Itilize je pèp kont je nèf. E te sa k te konn fèt. Jodi a pa gen ni je pèp, pa gen ni je nèf. Gen Viv Ansanm. E mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, jodi a pou m ka kapote sistèm Ariel Henry an, melanje ak tout politisyen santi parèy li, jounalis santi tradisyonèl ki ap toujou ap kraze mouvman pèp la. Jodi a pou n fè goumen sa kont Ariel, si se a Satan pou m byen, m ap byen a Satan pou m goumen kont Ariel. Si se a Lisifè pou m chita sou menm tab m ap manje pou m goumen kont Ariel, m ap goumen kont li. Se sa k fè jodi a nou fè sa. E Viv Ansanm, pa gen ni je nèf ni je pèp. Ankò yon fwa, mèsi laprès. Batay la fèk lanse. Demen si Dye ve, rara m ap nan lari. E n ap tou anonse tout moun 30 septanm si Dye ve, n ap fè yon mès nan legliz Pèpetyèl sou Bèlè pou tout jenn gason, jenn fanm ki te mouri nan katye popilè yo pandan 5 an ki sot fèt la, nou t ap goumen antre nou yo. Nou pral fè yon mès nan memwa tout moun ki mouri yo. Aprè sa nou ap nan lari. Epi jan l pase, l pase Ariel Henry poze w. Jodi a ou panse batay la ap pote yon solisyon pou peyi Dayiti? E nou pran endepandans nou avèk zam. Kontrèman, nou menm ki jounalis la fò n fè edikasyon pèp la. Nou fè moun kwè ke zam se yon move bagay. Zam nan lè l nan men w, ou konn poukisa l nan men w, li ka sèvi a yon pakèt bagay. Jodi a zam ki nan men nou an, nou konn poukisa l nan men nou. E se Bondye ki met zam sa yo nan katye popilè yo. Rezon avèk zam sa yo, se domaj gen kèk nèg ki pa t konprann reyalite zam ki nan men yo a, yo fè anpil moun ki sanble yo mal. Jodi a, wè, lè w tande diskou Izo, lè w tande diskou Jeff, lè w tande diskou Vitelòm, lè w tande diskou Lanmò 100 jou, ou wè se yon gwoup jenn gason ki pran konsyans epi ki di, e, moun ki sanble nou yo, nou p ap fè yo mal ankò. Moun ki sanble yo, n ap sispann kouri dèyè yo, epi nou pral goumen kont vrè ènmi nou yo. Sa vle di, zam ki nan men nou an, se li menm ki ka pote yon solisyon pou Ayiti. Nou te pran endepandans nou avèk zam, jodi a se a zam pou nou delivre peyi a. Viv Ansanm, Viv Ansanm lanse, e èske nou panse avèk Viv Ansanm, peyi Dayiti ap jwenn yon solisyon pa rapò avèk sa ke Repiblik Dominikèn ap fè Ayisyen parèy nou yo sibi anba zak malonèt ke nou konnen avèk desizyon prezidan Abinader li menm li pran pou kanpe travay kanal irigasyon sa k ap fèt Wanament? E chak jou nou repete l, men nou menm pi fò nan nou pa konprann sans li. Deviz nou se kisa l ye? L'union fait la force. Sa vle di, plis nou met tèt nou ansanm, plis nou met tèt nou ansanm e plis nou pi fò. Jodi a n ap gade pou n wè, lè tout geto sa yo met tèt yo ansanm, yo di yo p ap goumen antre yo, nou wè jan nou fò. G9 pou kont li, lè nou te met tèt nou ansanm, nou te fò anpil. Jodi a, lè n vin gen je pèp ki te met tèt li ansanm, ki vin fò, epi kounye a w vin gen je 9, je pèp ki met tèt yo ansanm, w a imajine w kisa sa fè. W a imajine w kisa sa fè. Jodi a, nou met tèt nou ansanm, nou konn fòs nou, nou konn kote nou prale. E sa k fè m di w talè a, nou fè alyans sa, nou gen objektif nou, nou konn kote n vle rive. Objektif nou se yon fwa pou tout kapote sistèm ki gen nan peyi an e rèv papa Desalin nan pou l reyalize. Kisa Desalin te vle pou peyi sa? Se te pou richès peyi a pataje avèk pitit peyi a. Se te pou tout moun gen menm dwa. Se pa sou koulè po w k ap detèmine ki moun ou dwe ye. Jodi a gen de kalite lekòl nan peyi a. Gen yon lekòl pou moun anwo, gen yon lekòl pou nou menm ki anba. Jodi a se tout sa yo, diskriminasyon, eksklizyon ki gen nan sosyete a pou n goumen kont li. Jodi a jenn gason ki sot Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, depi w parèt yon kote yo di w se bandi. Jenn gason ki soti Site Solèy, menm lè l pa konn manyen zam, li di yo di l se bandi. Sa valab pou Gran Ravin, pou Vilaj de Dye, pou Tibwa. E al wè gen seri de jounalis ki sou rezo sosyal yo, se sa sèlman yo fè. Pran imaj, foto seri de ti jenn gason ki chwazi kanpe goumen pou defann zòn yo, pou defann peyi yo, epi fè yo pase pou bandi. Jodi a, nou just di I don't care. Nou pa care de sa jounalis sa yo ap di. Nou gon objektif, nou gon wout, nou konn kote nou prale. Wout nou se kapote sistèm santi sa e kapote Ariel Henry an premye. Batay la ki objektif? Dijan, Dijan, èske seryezman pèp la ka fotif oubyen motif de sa w di ki pral pote yon solisyon pou yo demen si Dye vle? Sa vle di kisa? Sa vle di ke èske yo ka kwè nan tout sa w di yo la, ke yo konnen demen si Dye vle? Goumen pou, goumen pou, goumen pou Sendomeng nan la, nan koulwa, li pa pwoblèm. Goumen pou jwenn yon solisyon pou yo viv, pou y al lekòl, pou yo manje, pou yo viv konvenableman, èske l ap solisyon? E jodi a, e pa yon bon maten Ayiti leve l vin jan l ye a. Se pandan plis pase 50 an, nèg n ap rele politisyen yo, nan movèz gouvènans mennen peyi a kote l ye la. E jodi a nou menm objektif nou klè, tout jenn gason ki nan katye popilè yo, nou gen yon objektif, nou gen yon ideyoloji, nou gen yon vizyon. Vizyon nou se goumen pou byennèt sosyal moun ki pi mal yo nan katye popilè yo, se goumen pou byennèt sosyal e ke pèp ayisyen an jeneral. Se sa ki objektif nou. Aprè lòt kesyon e dominiken, moun sa yo pa enpòtan pou nou. Moun sa yo panse yo fò pa rapò avèk movèz gouvènans ki genyen. Men le jou nou menm nou pran konsyans, jan w wè nou kòmanse pran konsyans la, nou rekonèt ke moun n ap kouri dèyè yo a e moun ki sanble nou. Le jou ke nou rekonèt ke moun n ap kidnape yo e moun ki sanble nou. E le jou ke nou pran konsyans sa yo, epi nou di nou met tèt nou ansanm, n ap aplike deviz nou ki se linyon fè lafòs, pa gen moun k ap ka kanpe devan nou. Èske w admèt, èske w admèt ke moun ki nan geto a konnen se avè w yo sanble? Se ou k ka pot solisyon pou yo vre? Èske w admèt sa? Moun nan geto yo, se avè w yo sanble e se ou k ap pot solisyon pou yo? E m pa konnen nan ki objektif ou di ke si nou admèt moun nan geto. Nou te toujou konnen moun ki nan geto yo sanble nou. Nou te toujou konnen ke nou menm, e sa k fè n pa janm chase moun nan geto yo. Nan katye kote ke nou menm nou gen kontwòl yo, w ap gade wè moun sa yo ap viv. Nou poko janm kouri dèyè moun k ap viv bò lakay nou. E sèl sa k genyen, politisyen te itilize lòt geto. Pa egzanp Bèlè, Ritimas, Maya, pou te goumen avèk nou. Jodi a pa gen ni Ritimas, ni Maya, ni Bèlè. Jodi a nou tout fè yon sèl. Jodi a gen viv ansanm. Manifestasyon sa ki nan lari a la e moun Riyèl Maya, moun Bèlè, moun Ritimas, nou tout fè yon sèl. Demen si Dye ve, nan rara m nan, n ap wè moun Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, moun Site Solèy, moun Lasalin. Jodi a e tèt ansanm n ap preche. E se deviz la n ap aplike, linyon fè lafòs. Sa ki enpòtan pou nou se sa yo. Jodi a moun Solino ka retounen lakay yo alèz? E moun Solino, mesaj sa e pou nou, retounen lakay nou. Moun Ritimas, mesaj sa e pou nou, retounen lakay nou. Paske jodi an, sa nou gen bezwen, se yon kolabo ant tout moun geto yo pou nou met tèt nou ansanm, pou nou ka goumen kont sa k gen la. E mwen menm, Jimmy Cherizier Barbecue, m ap fè tout efò m, tout sa m konnen, tout sa m kapab, pou non sèlman moun Solino tounen lakay yo, pou moun Kafou Fèy tou tounen lakay yo. E sa k fè nou an pou pale avèk tout jeneral yo, e ke pou nou wè kòman ansanm n ap poze kondisyon yo, n ap chache solisyon yo san nou pa tire yon kout zam antre nou, pou nou wè kòman nou kapab jwenn yon solisyon pou tout moun tounen lakay. Barbecue, lè n fin jete Ariel Henry, èske nou konte plase yon moun oubyen se nou menm ki ap pran pouvwa a, nèg ak zam yo? Ann kite demen pale pou nou. Ann pale de prezan. Batay jodi a e goumen kont Ariel, demen lè n fin jete l n ap konn kisa n ap fè. Bon, bon, bon. Lè m nan tèt mache avèk Barbecue se lòt stil revolisyon. Se lòt stil, mwen m reprezante pèp la. Se pòtpawòl Bèlè. Lè m fè sa, se lòt mesaj m voye bay nèg yo. Patizan, nèg yo menm, y ap itilize pwòp nèg nan katye pou yo fè tiye moun tribò babò. Nou di non fò sa fini. Kounye a tout nèg yo pral fè yon sèl pou yo bay Ariel Henry yon repons. E pa nou t met zam nan men pèp la. E pa nou t met zam nan men nèg e swadizan yo di bandi yo. Nèg ki viktim, viktim yo. E pa nou t met zam nan men yo. Men jounen jodi a, nou wè, nou relanse batay la pou tout lemond ka gade, pou wè reyalite a. Paske nèg yo jounen jodi a pral fè yon sèl pou yo bay Ariel Henry yon repons. Èske w pa panse se politik k ap fèt dèyè tout sa k ap fèt la yo? Non, pa gen politik. M pral tou di yon bagay kote pa gen politik. Ou wè e gon nèg e swadizan e jounalis dominiken an te di yon bagay pral rele Babekyou pou yo. Non, pa gen bagay konsa. E lontan ou te ka fè l, men jounen jodi a Babekyou vin antre nan pèp. Li gen pèp li fè yon sèl alyans a pèp pou l ka sove nou. So tout lòt nèg yo fè yon sèl kou. krache dife, tout nèg yo fè yon sèl avèk pèp, popilasyon Bèlè a pou pa tire sou yo. Men se te lontan yo t ap menm anba tab, yo t ap kouri bay Babekyou kòb pou yo vin tiye moun, moun Wanament yo. Men jounen jodi a, yon lòt refleksyon fèt, yon lòt chita pale fèt. Yo vin wè reyalite a. Nèg yo di yo non p ap fè anyen ak pèsonn moun. Men jounen jodi a tou, n ap di tout moun tou, men pa gen kaka, pa gen rans nan bagay yo. Pase 30 septanm, gon kokennchenn e rasanbleman k pral fèt. Yon mès senbolik nan memwa tout moun ki te mouri yo. Apre mani, apre mès senbolik sa, n ap tou pran lari le 30 septanm. Mwen di nou sa, menm si m ap di se si se la 30 septanm, 8 è nan maten, tout moun nèt ap reyini. Tou de blan. Popilasyon ap pran lari. L ap pran lari, jan yo vle l n ap pran l konsa. 103 avyon lagè peyi Lachin rive tou prè Taiwan, otorite yo rele anmwey, si wap priye, fè sa kounya, si se dlo wap jete, jete dlo, bagay la al mangonmen. Yon lòt kote gwo jès ant peyi Etazini e peyi Iran, peyi sa yo nou konnen ki se leta sitron mes chers amis, Ta sanble la lè enterè yo menase gen yon lueur espwa wi. Si w pa yon chèz pa enkyete w, on bout blòk sifi apiye w kite m vide enfòmasyon sou ou. Peyi Lachin ankò! Peyi Lachin toujou! Ant 17 e 18 septanm, mes chers amis, ministè defans il otonòm Taiwan detekte anviwon 103 avyon chinwa, sa ki konstitiye yon rekò pa twò lwen non zòn limit sa ant la Grande Chine e Taiwan jiska prezan ke la Grande Chine di se yon pwovens lakay li mes chers amis, otorite yo mete men nan tèt rele anmweyy moun sou il otonòm nan se priye ke yap priye sa se la Grande Chine la anvi anvayi aprè tout menas. Sou anviwon 103, 40 franchi Liy medyàn nan, ki se yon demarkasyon non ofisyèl ant Lachin e il otonòm Taiwan, mes chers amis. Semèn pase a, se te menm bagay la, aprè gwo menas, gwo presyon ant la Grann Chin e peyi Etazini, aprè ke premye minis il otonòm nan te rann li nan peyi Etazini sou pretèks ke se eskal ke l t ap fè. Si jiska prezan la Grann Chin pa di anyen sou anviwon 103 avyon lagè sa yo, Men, selon plizyè otorite sou il otonòm Taiwan, avyon sa yo t ap dirije yo vè le Pasifik oksidantal pou yo rejwenn pòt avyon chinwa Shandong nan kad yon antrènman. Nou konnen Shandong se youn pami 2 pòt avyon operasyonèl de la flotte chinoise, mes chers amis. Peyi Lachin la sanble mande anraje, e se pa sèlman Taiwan non. Ministè japonè de la defans fè konnen ke mèkredi pase a, gen 6 navir, des frégates, des destroyers, yon navir rapid de soutien au combat et le Shandong t ap navige tou prè des eaux ki sitiye a anviwon 650 kilomèt au sud de l'île de Miyakojima, ki nan ès Taiwan. La marine japonaise yo detekte aparèy sa yo ki pou lame peyi la Grande Chine mes chers amis. Tout jounen wi. Kisa kap pase konsa? Eske se sinyal la ke la Grande Chine li bay puiske yo fè antrènman deja, wè kòman yap ansèkle il la lè yap gen pou anvayi l, malgre tout dispozisyon, akò ki siyen, mesaj lapè pa anvayi nan sa mond lan ye la a, Etazini te di lap defann li militèman. Bagay la mangonmen. Sonje m di w ka leve konsa epi m di w bon, men kisa kap pase? Huh! Kisa la Chine gen dèyè tèt li? Nou pa konnen bagay la li melanje. Alò kote mes chers amis, gwo jès entre Iran e peyi Etazini, 2 peyi sa yo nou konnen ki rompre tout relasyon diplomatik yo depi 1979. Echanj prizonye ant 2 peyi enmi sa yo mes chers amis, 5 resòtisan iranyen ke yo tap pouswiv nan peyi Etazini jwenn liberasyon yo. Menm bagay la li fèt bò kote peyi Etazini si se vre yo kritike gouvèneman Joe Biden nan akoz echanj sa men yo fè konnen ke echanj de prizonye sa yo toujou akonpanye de sanksyon. Mes chers amis, si se vre yo pwofite libere la plizyè milya de dola ke yo te jele pou peyi Iran, donk anviwon 6 milya pli presizeman de dola ke yo te jele an Kore di Sid vè yon kont spesyal o Qatar, si echanj sa yo mete anpil pale anpil o sen de sektè politik la nan peyi Etazini kòm jistifikasyon, plizyè responsab nan administrasyon Joe Biden nan fè konnen ke pa t gen le chwa, se ke ameriken sa yo pa t ap janm rantre lakay yo si se pa yon echanj prizonye. Pou anpil moun, èske gen posiblite apre echanj sa la pou yo ta relanse negosyasyon yo otou de akò de 2015 sa? Malerezman m pa kapab twò chita sou li paske chak fwa m repete mo sa yo, yo ban m ti pwoblèm. Èske pral genyen, èske gen espwa ant 2 peyi sa yo, mes chers amis, pou kesyon relasyon diplomatik yo ta plizoumwen gen ti avanse ki fèt? Nou pa konnen, men echanj prizonye la ant 2 peyi enmi sa yo relanse deba sitou sou akò 2015 sila. Sonje m di w si nèg sa yo te vle gen lapè nan monn nan yo t ap fè tout sa yo konnen deja. Ou wè de otomatikman enterè yo menase kòman yo antann yo. Antouka. Mèsi ak zanmi m Seran John, Neyson Montilus ki toujou la, Clinton Moreau, Désir John Jetro, Jacquelin Legrand, Ismic 1100, Dorvilus Jim, Licito Busret, mèsi Dominique Guerrier, sa fè m plezi, Kervens Charles, sa k ap fèt Saint-Ilma Derna, Wilny Bosson, Luc Nord Chéry, Walzor Haïti, Wilbert Paul, Philippe Pierre Paul, Dieu-Lifort Pierre Louis, Bachelard Gaston, Ana Lamas Dura, Oreb Freddy, Fritzner Jean Pierre, Walky Andieu, Chedze Saint Louis, Yesou Sougo Bolan, Chong Li Eli, mon chinwa a mwa. Mèsi. Mèsi pou sipò nou. Ou ta renmen ankouraje nou? Pa neglije non kite yon like sou paj la depi w tonbe sou yon like sou emisyon an men tou pran plezi pataje sitou. Lè wap kòmante banm non konplè ou. Lè m tounen m salye w ak anpil lanmou. Nap kwaze. Medam, medmwazèl e mesye, enfòmasyon. Toute l'actualité internationale, un seul rendez-vous, Wisly Jean News. L'Europe, l'Asie, l'Afrique, l'Amérique et même l'Océanie, soyez parmi les premiers branchés. Depi w wè m parèt lakay ou, si w pa jwenn chèz, pa enkyete w, on bout blòk sifi, chita, tande koze nan lakou la Repiblik.